Kouzen Hitler! Kouzen. Sa k pase? Ah, n ap lite. Ouh, kouzen, m sot lwen. Kouzen. Ou sot lwen konsa, kouzen? Mwen m panse chabon sa fin pran wi. Se pa ti kal wi m ta ba l dife wi. Ah, ah, kouzen, m pale w, kouzen, m bezwen w. Kouzen, sa k pase la? Ah, kouzen m poze. Kouzen sa fè kèk tan m pa wè w. Sa fè lontan nou pa wè. Kouzen, wè, m t ap pase isi, m di si m pase la, m ka wè w. Ah, vrèman vre. Ou jwenn mwen la vre, se la m. Kouzen, vini kouzen. Koze mande chèz. Ay. Di m, sa k pase? Kouzen, m sot fè yon wout la ki tèlman lwen. Men ke se pa ou menm pou m pase, pou m fè sa m vle fè a. Ok, ou konnen, depi ou vle travay, kouzen avè w. Kouzen, men sa k pase kouzen. Ou konnen granparan yo mouri. Espri yo kounye a se mwen menm ki sèvi tout espri. Kouzen, gon espri m bezwen nan bitasyon an, m pa ka jwenn li. Bon, m pa konnen. Papa m ki konnen bagay sa yo. Paske depi wè nèg sa yo nan kanton an, m pa alèz. Enben ok, di m kon sa k pase, sa k pase. Kouzen, men sa k pase kouzen. M sot fè yon wout la ki trè lwen. Yo di m konsa, espri a, se pa mwen l vle, se youn nan nou l vle. Kouzen m fout vle konn kiyès. Ok, ok, ok. Paske kouzen espri sa se mwen ki pou sèvi avè l. Se lakay mwen pou l ye fout kouzen. Enben tout sa w di m, m ap ede w. Ok kouzen, kouzen men sa w pral fè pou mwen. Wè sa? Mwen al wè kouzen. Wè sa lejè! Kouzen, se pa m ou ye. Se pa mwen ye, se pa mwen ye. Ou pap trayi m. Wi. Mistik lan se pou nou de l ye nan zòn nan la. Wi, sa w di m fè m ap fè. Ok kouzen. Kouzen, wè la, ou prale sou papa w. Ok, ok. Ak ki kòd sa. Lè ou rive, wè, w ap pran l konsa, ou kenbe l konsa. Wè ou fè l 1, 2, 3. Ou wè wi, wè. Mwen wè, mwen wè, mwen wè kouzen. 1, 2, 3. Sou twazyèm nan. Depi l lou. Espri a se sou papa w li ye, sa k papa w l ap sèvi. Ok, ok, kouzen. Si l pa lou, li p ap sèvi avè l. Ou prale sou. Il faut Il faut Ki se sè w. Wi. W ap fè l menm jan. Men, si w wè depi sou papa w, li lou, pa al fè l non. Ok kouzen, sa w di m fè se li m ap fè. Si w wè l pa lou, ou prale sou il faut fyèl. 1, 2, 3. Depi w wè l lou. Sa vle di li mache. Li mache. Ok kouzen. Wè la, m fè l sou ou, anyen pa fèt. Sa vle di espri a pa sou. Li pa sou mwen. E m pa t menm anvi fè l menm, paske m konnen kouzen, se pa sou ou li ye. Ok, ok kouzen, ok kouzen. Ok, ok kouzen. kouzen. Dakò kouzen. Men kouzen, si w ap fè erè kouzen, se fout pou jwe wi. M konnen, m konnen. M ka fout manje w wi. M konnen sa. Anben ok kouzen. M ale kouzen. Ok kouzen. Anben ok. Kòm nou di. Kòm nou pale. Ok kouzen. Gen, man. Yo, mache wè m. Mache ki bò, baz? Oh. Fò m di miche avanse l ap, l ap fè. Avanse, men pa pase sou presyon non, frè. M tande yo se chèf zòn ki ba w, chèf zòn ki ba w. Ah, ou pran nouvèl yo. M se yon gran bad boy wi, papa. Bat bann nan yo wi, frè. Frè m se nèg ki abitye nan zòn nan la, pete de je moun, rache yo manje ak bannann wi, papa. Gen lè w pa pran nouvèl non. E vre. E poutan, m gon kouzen m la ki pa manje anyen k frèt tou wi, baz. L ap griye w nan yon bat je tou wi, baz. Ou soti pou fè m pè. Fò w pè. Ou gen rezon rele w Bob. Fanmi a Bob Malo ye, ou pa wè dwe dòdè tèt ou. Yeah. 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 A di mwen, wè, gen dread ou gen, e masis ou ye. A di mwen m pa ka pa w. Mwen m se yon real bad man. M pa nan ti grenn kòmsi k ap sonnen, m plwaye grenn nan m pa dèyè a di pou m nan sa k pa sa. E m wè w vle antre nan fanmi lan. Gen lè w pa konn kiyès sa non papa. Ou p ap ka non. E vre m p ap ka? Bon m gitan m pran sè w la epi w ap di m masisi menn. Masisi ki bò? Mezanmi! Kounya moun yo pa fè kòd yo byen ankò. Men kounya kabrit la kase kòd, m ap chèche m pa ka wè. Bagay sa li kòmanse, li kòmanse twòp. Men mon vye kòd moun yo pa ka fè byen. Kounya m ap mache chèche bèt. Nan tout araje m pa ka wè l. Non. Yo, yo dwe konnen n ap vòlò. Kote, kote ye la m pa wè. Mesye. Kite m, kite m desann anba. Li ka, li ka desann, li ka desann gran chemen an wi. Fò m gete si m pa wè anba. Bagay sa li m pa ka. M achte kòd nèf pou m met nan tèt a bèt m pa ka wè l. Mezanmi! Kote l fè la? Bèè! Sa ye la? Sa ye? Sa Sa genyen? Hey! Sa di? Kote m pa wè m pa wè! Mezanmi Jezi! Sa gen pitanm? Sa gen pitanm? Il faut vyaje, il faut vyaje pou di mwen sa w genyen. Sa dlo a fè w? Di m sa dlo a fè w? Kote y, kote y? Kote, kote dlo di mwen an? M pa konprann, di m. Ou kite. Sa y fè w? Sa y fè w? Ki nan nan rivyè a? Mezanmi Jezi, Mari Jozèf, kanpe pitan w. Kete. Kisa w gen menm? Esplike papa w pitan w. Hein? Sa y di? Sa y di? Sa y di? Hein? Pa lake m, pa lake m. Mache pitan m, mache. Mezanmi, mache. Mache ann ale. Non m pa pral ankò nan rivyè. Lakay n ap pral, ann ale lakay. Sa y fè w? Mache pitan wi. Yo, Yo kisa, yo kisa? Yo rele w? Tomat vèt. Gade, pit la menm, pit la menm manke, manke, ke mwen manke rete la wi. Li di m l ap pete kouri vin kou se bagay li genyen. Papa, yo vwa rele m. Yo vwa rele w. Nan nan dlo a. Kote dlo a m te voye w pran? Bokit la nan dlo a. Bokit la nan dlo a. Kounye a kèk nonm w yo rele w. Ou konn se, ou konn se bagay k ap rele w. Pou dat m konnen m la nan kanton an. M pa ko janm tande yon bagay konsa kounye a wou. Wou kounye a wou soti. M santi m ta pran pilo la wi. E, e vre, pita, ou ka te sanm la wi. M voye w nan djo. Kouman ou fè konnen se la m ye? Kouman ou fè konnen se la m ye pandan se tan ou te kite m anba? M pa wè w lakay la. Ou pa wè mwen lakay la? Gade! Mache pran bokit la pote ban m tande. Pa sake m. M voye w nan djo, ou pa pote djo a bon ou kite bokit. Tounen kraze m si yo gen malè vòlè bokit sa m achte pou 12 pyas la m ap tchwe w wi. Papa m pè dlo a. Ou ou pè. Frenk mache, mache, mache lakay ban mwen. Mache. Non, fè isi. Fè isi ban mwen. Ton madvèt. Mache isi ban mwen. Se pa mwen granmoun nan ou. Pa yon sake m tande. Bouton twalèt nèg yo. Mwen voye kwit la nan djo. Li pran kwit la, li kite l ap kouri nan mwen. Djwa, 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 djwa. Sa djwa gen? Ou ak sè ranm. Wè, m pral met nan lavi w. M pral demoutre w kòman fanmi sa fonksyone. Nan fanmi an m ou vle antre? Ou wè fanmi sa? Ou wè lè sè m nan, mwen m pa nwi pou sè m nan ak ou non. Liyen l ap liyen w wi. Kou w antre koupe de boul grenn w. Sa vle di m pa nwi. Ou mèt vini. Ou mèt vini m deja konnen. S on dyab wi. Ou pa konn sa? Sè m sa w wè la a. Mwa ke nou touye 10 nèg deja wi. Genlè ou k onzyèm nan. E m byen kontan. Touye, Bèl ti dread. M deja pa yon dread. M ap tou pran sa ou met nan tèt an. E vre, touye ki bò? Ou pral touye m ak manchèt. M gon kouzen m k ap manje w djo pa chèch baz. Ki bò? Ki langaj andeyò miche ap banm la? W ap konnen. M sot lavil men m se nèg andeyò tou. Nou gen demanbre. N ap manje w baz. Ah ok. A vle di ou pap bay vag? M pap bay vag. Ou prè? Ou konprann. Anben ok. Ou renmen sa m? Yeah. Ok. Yeah. Anben byenvni wi. Ebyen ok. N ap manje boul grenn nou ak pikliz. I klè. E n ap ba w piman, n ap fin koupe l nou met piman nan sa, nan sa k rete a. Pa gen pwoblèm. Kouzen ap griye w tou baz. Anben ok. Pa gen pwoblèm. A vle di ponyèt ou plen. Plen. Grenn ou plen mou. Plen. Men van k ladan tou, madougou gen. M kite w. Gade, nou kite timoun non. Men ou menm alè wi. M voye sila nan djo. Mache ban mwen. Mache ban mwen. Gade. Si w pè kòlè an moute m la. M a fout djouko ak kòd a kabrit la. M trennen w m mete w nan dlo a. M fout mare w la m ale pito. M a pran chè ban mwen. M a pran chè. Men li. Kounye a bey. Moute m sa k t ap rele w la. Kèk nonm ap rele w, ou di se Djwa k ap rele w. Depi kilè Djo te konn di lapawòl isi a? Hein? Depi kilè Djo te konn. Pran fòk nan pran Djwa ban mwen tande. Pa pran konsa ke m pran Djwa ban mwen. Nenpòt kisa. Gete fouet an pit la mezanmi. Bon nan kisa m pran la? Li fò fi a frenk pran bòkit la, pran dra ban mwen. Se pa mwen granmoun nan ou. Si se pa mwen granmoun nan ou. Pran dra ban mwen tande. Pran dra lakay, lakay la. Si frekan. Wi, moute, moute moun nan k t ap rele w la. Moute moun nan k t ap rele w la. Antouka, kòm m tande w di pou m ba sè vag, m ap al wè sa tande frè. Mistik mistik dandan pale radòt paske son afè w ye. Afè kibò? Gade, gade ale l. Pya nèg la chèch tankou e mayengwen ki nan kannal lè lapli wi. Li tande m di m te m te pran boul grenn ey manje. An, m ta pral manje l vre. Sa plen labou. Yon boul grenn kras. Mwen k te manje sa. Antouka n ap kwaze. Mwen, wè w wè m ou pa konnen mande bro. M wap fè tèt w. Hum. M pap di sa m ap di a. N ap kwaze. Se la m ye. Se mwen k ap k ap kòmande zòn nan tande. Tout ti fanm. Sèl sè an m pa pran. E paske Jezi entèdi sa, a sa nan manmi t ap woule. N a ban m non. Prepare zafè w! Woy! Men mezanmi! Mache ou mèt mache! Mezanmi! Bon, bon, kote li ta fè koze sa li vin lage nan kòtòf lèstomak m la? Bon mwen di moun sa yo ya touye m wi. Manman w pa t nan eta w non. Yon jou m konnen w nan ti gason pitan wi. Lè w vin pran kontasyon w la, m wè manman w pran jan bagay lavil la. Men gwosè men gwosè dwèt ey tankou se malfini an. Mwen k ap koupe zòrèy w tande. Fwenk mache ban m. Gete pou m timoun frekan mezanmi. Epi men bon men m bliye kabrit an m. M ap al chache kabrit an m byen pwòp wi. Li vin deranje wi. M ap al bon la m rive lakay m ap al moute. M ap al m ap al danse sou tonton. Men mezanmi. Eey. Marguerite oh! Ti Malo! Ti Malo! Mache ban mwen! Mache! Frekan! M gen dwa voye w nan djo! Mezanmi! Ti Malo! Kote Ti Malo? Vin ede m! de ti mal. Mete, ou mèt mete dwa la. Wouch! Mezanmi! Bon pitit ki devinasyon sa menm? Depi maten w te la byen pwòp. Men kounye a w gentan kata. Di m sa k ap pase w. Pa lake m wi. Paske m apral fè dega. Pa lake m pou m pa lake w. Sa k pase w pitan wi? Bon papa, m te tou. Yon vwa rele m nan rivyè a. Yon vwa rele w nan rivyè a? Pou dat m konnen m nan kanton an, pa janm gen moun menm ki janm gen vwa ki rele w. Sa vle di, se ou menm menm yo chwazi pou yo rele. Ou yo chwazi pou yo rele. Machè ko, ou nan kòkè ak mwen wi. Ou gon bagay w ap kache m. Mete fè sa w la. Vin chita la ban mwen. Depi maten ou te byen pwòp kounye w gentan kata. Floke fè sa w la. M ap pral jwenn sè m. W ap pral jwenn sè w? Hey hey! M antrave tande. Oh! Se sa ki fè w ap fè tout may sa yo pou di m vwa rele w. Sa ye w bezwen pati pou al jwenn sè w. Sa vle di ou wè w la, ou pa lib, ou pa ka fè sa w vle, ou pa nan libètinay. Se sa ki fè w ap fè tout dezagreman sa pou al jwenn sè w. Men pitan wi, byen an pou ou, mal la pou mwen. Si l bon pou ou, wa wè tande. Ou mèt ale. Si bon pou ou, wa wè y. Mwen wi. Hum. Ok. Pa gen pwoblèm. Ou pa wè sa vin nan katye Willy. Ou pa wè sa vin nan katye Willy. Bon pou ti nonm sa kouman w fè gen devwa konsa? Sa m fè papa a? M gentan la, ou leve w pati. Ou pa mete ti bay fè sa w chita la. Se ou menm ki koz kabrit an pèdi. Men chache m pa ka wè l. Bon papa m ta di a kabrit la tou kòman se mwen ki fè l pèdi a. An men mwen ki fè l pèdi. Se mwen ki fè l pèdi. M gentan la pou chanje zannimo yo. Swa m mèt a touye yo, ou pa wè bay cho. Men kounya la m gete, m gete, m pa kabrit an mwen. Wi papa, men sa ka rive, sa ka rive papa. Sa ka rive? Oh. Sa ka rive papa. Si te pa pou yon sèl bagay pitan, m fout yon sèl kalòt la menilo wi. M deja gen pwoblèm m deja. M wè nou soti pou nou vin make bote a santiman wi. Men si la sot parèt, lè pou wè rele wi, m tande Djo rele, Djo rele. Men ou menm ou vini, rele w, ou pa ka wè w, ou leve, ou pati. Bon mezanmi, nou timoun sa yo, èske se voye yo voye nou pou nou fin ak mwen, ou di mwen se espre nou fè? Pale m byen. Bon papa se ede m t ap ede w. Ede w t ap, nan kisa w ede m la? Kabrit la m t ap ede w chache. Ou t ap chache kote kabrit la? M pa wè l. Men m pa wè l, m te deyè ak ti chabon tou pou nou fè ti manje. Ou t ay deyè chabon pou nou fè manje? Met pay fè sa w chita la tande. Gete! Si a pa ka pran nan nan, avanse la ban mwen. E kwa kati milim. Enben kouri. M konnen m ap kase w paton. Sa m fè w papa? Bon pit se pitit ou m ye. Se pitit ou m ye, si yon bagay pase, kabrit ou pèdi n ap jwenn li. Se abitan zòn nan ou ye. N ap jwenn li men fò m ka wè kote l fè. M yache m pa wè l. Ou mèt rantre kòd la nan djòl an wi. Ou mèt rantre l. Pa e m wè se sa w vle fè. M pa t ap fè sa papa. Bon se pitit ou m ye. An ou panse se yon kabrit la? Jan m rapòte anndan djòl an m la. Sèlman, sèlman ou konnen se sèl ou m gen kòm pitit gason. Wi papa. Pa bat pou fè pansyon fin ak mwen. M p ap fè sa papa. M p ap fè sa. Se pitit ou mwen ye. Kote, kote bwa e chabon di ou wè fè manje a? Li deyò a wi papa. Men se sa sa ki ban m yon tanperas la wi. Ou di m wè fè manje a. Ay degaje w, ay degaje w. M soti m bay la wi. M soti isi kan mwen kòmanse degringole kite mwen la. Enben oke papa. Wi. Degaje w wi. Woy! Ayayay. Lè m di w ti gason an pran kè m, li pran kè m wi. Li pran kè m. Men, lòt gwo anile a, tonnè kraze mwen. Pito li pa te di mwen l ap jwenn sè l la. M pa flanke yon goud. Bon 25 goud m konn bay pi fè manje a m pa flanke l. Ay! Ay! Kite m ay fon lonje. Gete! Enhen! Ou kouche, ou kouche w ap zanminen, w ap zanminen. Gade, fout, nan bagay yo ban mwen tande. Fout dat ou fini de tout bagay ou kouche, w ap zanminen. Pa ansake m tande. Pa ansake m. Mwen ka pran konn moun. Mwen koulouk pa wè sa ki la. Gete fè machwè ray. I wè, i wè l ap pran ti gwosè, i panse i fin gwo fanm. Manje m ki gran di w wi. M te deja konnen sa. Depi w te kòmanse grandi, ou pa t ap pa rann mwen engratitid. Kounye a lakay mwen gentan pa bon, w ap al lakay sè a w. Bann engra, vòlò, atoufè. Sa ye konsa sè an? M ap chèche w depi maten, pa m ap wè pat ou wi. M te wè papa m wi. Mwen te wè l wi. Papa m pa bat ou? Vini leve, ann fon ti kite, ann fon ti pale. Non papa m pa bat mwen, vès ou an poko fin lave. Kote papa m? M anndan. Sa y ap fè? M pa konn, li kay kouche, papa m pa bat mwen. Papa m ap dòmi. Non papa m pa bat mwen, vès ou an poko fin lave. Vini, vini, vini. Vini, vini. Vini, papa m ap dòmi. Ou pote bonbon pou mwen? M te pote yon ti bonbon. Vini, an nou fon ti chita, an nou fon ti chita. Papa m ap dòmi. Chita, chita, chita. Wi sè m, an nou fon ti pale. Kisa w fè papa m w ap kriye? M pa fè l anyen. Yon, pandan m ale larivyè a, epi m tande yon vwa rele m, m di papa m sa yo. Se vre? Epi li bat ou pou sa? Wi. Mwen li pa t ap bat mwen.